Welcome to Ave 609, Ayisyen vin enfòme. This is your new home for trusted info, community updates, and real talk for Haitians. So, why did I create this channel? Well, it's simple. I see a lot of our elders and our people struggling in our communities. Even if they've been here for such a long time, it's a struggle. They still don't have the resources, the tools, the information to sustain themselves in this country. I'm not saying everyone, but a lot of our kinfolks are still struggling here in the US. So, a lot of our Haitians, they're misinformed, they're left out of conversation. So I wanted to create this space so we can get down to the truth in our own language and for our own future. So, whether it's immigration changes, legal rights, health updates, or community resources, epi mesye m yo ki lan travay, ki pa konn kijan pou yo monte sou ADP, sou payroll yo, pou yo aksè chèk yo. Mwen gon videyo pou nou tou. Ok? N ap tande m wi, nou konn ki moun nou ye trè, trè, trè byen. All kidding aside, and eskize m, nou konnen kreyòl mwen pa fin 100%, so m ap ban nou an anglè e m ap ban nou an kreyòl si m kapab. Men si m pa kapab ban nou kreyòl lan klè, m ap gen moun pou vin ban nou klè. Wi, so pou chèn sa, chèn sa ap gen tout bagay. N ap gen priyè, n ap gen moun k ap eksplike Labib. N ap gen tout bagay sou chèn nan. Chak jou nou gon bagay pou nou. Men fokis mwen se enfòmasyon. M pa konn si gen lòt chèn ki gen enfòmasyon deyò a, men mwen vle kouvri tout bagay sa, tout bagay sa yo sou chèn sa, resous pou nou, sa sous pou nou. Nenpòt bagay nou bezwen konnen, monte sou chèn nan, fè m konnen sa nou bezwen konnen. M al fè rechèch e m ap vin pote enfòmasyon an pou nou. Paske li enpòtan pou moun mwen yo konnen ke gen yon pakèt resous deyò a pou kominote nou an, men nou pa konnen. Nou natiralize nan yon peyi, nou pa p itilize resous nou, epi menm kounye a nou vin gen yon moun ki bezwen retire l nan men nou. So, m ta renmen tout Ayisyen mwen yo enfòme. E sa fè m rele chèn sa AV 509, Ayisyen vini enfòme, vin pran enfòmasyon nou. Ok, dakò. So, m al kontinye ti script mwen an anglè. So many Haitians, especially our parents, granmoun nou yo, yo sakrifye anpil, you sacrifice so much, but you are left out of important conversation that affect your lives. Yo pa mete nou nan anpil konvèsasyon, nan anpil nouvo ke nou pa konnen, nou pa patisipe ladan, ki afekte vi nou. Whether it's immigration changes, chanjman nan imigrasyon, legal rights, dwa nou nan peyi a, health updates, sante nou, community resources, resous kominote nou, sa nou ka jwenn nan site, kote nou abite yo, resous ki ka ede nou, fè vi nou yon ti jan pi fasil. M konnen nou menm nou Ayisyen, nou pa renmen mande, men gen resous pou tout bagay. Paske anpil fwa, we're hearing conflicting stories and a lot of misinformation. Tande yon pakèt pawòl ki pa fè sans epi anpil enfòmasyon ki pa valab. Or, ou pa tande anyen menm. Nothing at all. Sa fè m kreye chèn sa. Our people deserve access to the truth in our own language and in a respectful, clear way. Nou bezwen verite a nan lang nou avèk respè byen klè pou tout moun konprann, that everyone can understand. Menm ke ou gen 18 an, menm ke ou gen 80 an. Whether you're 18 or 30. This channel is here to bridge that gap. Not just for the younger generation navigating the system, but for the elders who built the path we walk on. Li pa pou jèn sèlman, epi nou menm granmoun ki gide nou. It's time we make information accessible, accurate, and culturally relevant for Haitians, wherever you are in the world. Se lè pou nou fè enfòmasyon, pou nou gen aksè enfòmasyon, enfòmasyon ki kòrèk, ki culturally relevant, m pa konn kijan pou m di sa an kreyòl, pou tout Ayisyen nenpòt kote w ye nan mond lan. So, e sa fè m kreye chèn sa. Si nou gen topic ke nou ta renmen m diskite, silvouplè, mete l nan comment lan pou m ka diskite l. E tou, mwen se imen, mwen pa pafè, m ka gen ti erè tou, si nou ka korije m, na korije m. Sa se yon kominote n ap bati. So, nou tout ap respekte lòt epi nou tout ap aji nan sans pou nou ede youn a lòt. Nou pa la pou n ap tear each other down. This is not the space for that. And I will make sure that this space is a safe space by any means necessary. Thank you guys and stay tuned.